Wi, konsènan Kanada, anbasadè peyi Kanada ki akredite ann Ayiti, Sébastien Carrière, anonse sou kont Twitter l, Premye Minis Justin Trudeau anonse Kanada ap debloke 100 milyon dola ekipman ak apui finansye pou ride lapolis lan. Se yon deklarasyon ofisyèl nan okazyon vizit Prezidan Biden nan. An menm tan tou, anbasadè Carrière anonse Kanada pran sanksyon kont 2 lòt pèsonalite ayisyèn, ansyen senatè Nip Nenel Cassy ki alatèt SDP e ak òm dafè nan Sidès Jakmèl Steve Caroli, daprè menm enfòmasyon anbasadè Carrière pibliye sou kont Twitter l. E li anonse tou Kanada pral akeyi 15 mil migran nan emisfè la sou baz imanitè menm jan avèk peyi Etazini nan ane 2023 e detay yo ya gen pou yo anonse yo. Sètènman nan 15 mil migran sa y ap gon bon valè ayisyen paske w konnen akò Kanada rive jwenn ak Etazini yo fèmen ti wout sa ki te pèmèt migran yo, ladan yo de ayisyen men gen lòt nasyonalite tou, wout Wosam nan. E pou parèt Roxham, e pou parèt dirèkteman nan pwovens Kebèk, e pou mande azil. E donk, wout sa a, l ap fèmen, e Kanada t ap mande sa depi lontan. De tout fason, e Trudeau pa t gen chwa paske opozisyon te fann nan kò l, e pou l te obteni sa de Ameriken yo. E pou sa, kounye a la, moun ki vle pou vin Kanada, se nan avyon pou yo ateri depi yo pa genyen viza nòmal e pou yo antre Kanada sou fwontyè ameriken.